ye sista? Gad m pa wè w sista, sa w fè? M la wi. Kòman fanmi an ye menm? M sot nan lari a, m tonbe bò la. M la wi sista, e ou menm? M anfòm bebe. Gad kòman ou vin fre, ou vin bèl, ou vin gwo, genlè karantèn sa genlè. Ki bò sa? Hey, move lavi wi. Kòman move lavi a? Jan w wè a. E pa yon moun tankou w cheri, pou jan m wè w la. Kòman se pa yon moun, genlè se gras Bondye wi ki fè m konsa. Ebyen sista m te kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri, men kilè n ap wè la? Ah, m pa konnen, sèlman nimewo telefòn ou pou ta ban mwen. Ebyen, ban m di w genyen. Ban m ba w nimewo telefòn nan cheri. Ok. Ebyen sista m ta pral kote yon moun pi wa la, m ap lèse w wi. Mwen menm tou cheri. Fòk nou wè wi manman. Ebyen ok cheri. Bye bye sista. Pote w byen wi. Dakò mi amor. Dakò. Bonswa bèl timoun. Bonswa mesye. Kòman ou anfòm? M anfòm wi. Ou vrèman bèl timoun wi. Mèsi. E si ou ka ban m 2 minit silvouplè? Epi m vrèman prese la, yon kote m prale. Si ou ban m 2 minit silvouplè. Men kòm m pap ka kanpe nan lari an, kanpe la. Dakò mèsi. Dakò. Anfèt, mwen se Fils Mwen se Cassou. Waw, ou vrèman bèl, non an bèl tou. Mèsi. Waw, se a felisite. Aprè sa, kòman ou ye menm? Mwen byen wi, gras a Dye, e ou menm? Waw, tèlman nan sans mwen cheri. M nan sans ou? Kilè ou fèk wè m nan lari a epi m gentan nan sans ou? Men non cheri, se vre m fèk wè w men ou konnen. Paske kè m bat fò pou anpil. Waw, se premyè fwa m wè yon ti bèl timoun tankou w nan zòn nan wi. Nan zòn ou abite. Premye fwa? Se pou la premyè fwa. M pa abite nan zòn nan non. Sof m pral kote yon moun nan zòn nan la. Waw, silvouplè, sa pap deranje w, ou ta ban m nimewo telefòn ou tousa. Bon m fèk rankontre w wap mande m nimewo telefòn. Sa ka rive cheri. Cheri m pa enterese ok. Waw. Ebyen ok, sa pa pwoblèm m ka akonpanye w. Ki bò? Ou te konn ki bò m prale? Se vre m pa konnen men m panse m ka akonpanye w tousa. Ale ki bò? Se kote w prale a cheri. Anben se konn kote m prale a ale. Mwen la wi cheri. Mèsi mesye m pa enterese. Ok men de tout fason map di sa ou vrèman bèl wi. Mèsi. Se a felisite. Mèsi. Waw. Cheri banm nimewo telefòn ou ma pale plis. Sa w panse? Epi telefòn nan pa gen sim tou. Waw. Ou sa banm manti cheri. Oh, m se telefòn nan pa gen sim. Pou sa oblije pran telefòn nan men w ki pa gen sim? Dja, m pa met sim sou li. Waw. Ey, ti cheri m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi, ou menm. Ah ok. Ou mèt vini, sòti nan solèy la, paske solèy la cho. Banm di w, se pa ou menm ki rele Maestro Kervens oubyen, m pa raple m. Se mwen. Se mwen, se Kervens Maestro. Oh! Lè m ap gade w m vrèman renmen w. Se vre? Wi. Oh, tèt chaje. Tèlman damou. Tèlman renmen w. Mwen menm cheri? Wi. Ou jis konn gade videyo m, men sa pa vle di pou renmen m pou sa. M renmen w, m tèlman renmen w anfen, m pa t konn kilè pou m te rankontre avè w. E vre. Banm di w, ou ka pèmèt mwen fè yon ti foto avè w silvouplè? Foto? Wi. M pa kwè sa ap deranje m non, ou ka fè l. Silvouplè. Men nou pap ka renmen. Paske m pa renmen w. Bon m renmen w epi. Mwen pa renmen w. Ou gen dwa renmen m, ke m pa renmen w, mwen pa renmen w. Se jis wap fè foto a m Ok, sa m pa genyen, m byen kanpe, m gen bèl fòm, sa, poukisa ou pa renmen m la? Non, mwen jis pa renmen w. Se pa vre? Sa l ye la? Mwen ba w nimewo a wi. Poukisa? Non, jis mwen ba w nimewo a pou m ka pale. Ah, m pa enterese nan makrèl la.